Plant sa se yon plant andemik. Li rele Madagascar. Li se yon plant, li soti nan yon fanmi ki se Apocynaceae. Li trè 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 enpòtan. La, w ap swiv ti koulè blanch sa, sa yon ti koulè woz. Yo de fè. Pa egzanp, si w ta gen yon timoun lakay ou, yon timoun ki fèk fèt, tankou lè l fèk fèt, yo konn di w moun ki gen règ yo konn antre sou timoun sa, li bay timoun nan vant fè mal. Anben sa pou fè, si se yon tifi li ye, e sa fè yo toujou di woz, se bagay feminin. La, ou pran yon ti boujon, kote ki gen woz la, ou bouyi ba ti bebe sa, lapè. Si se yon ti gason tou, yo antre sou li, vant li ap fè l mal, ou pran ti blanch sa, ou bouyi ba li. Mezanmi, se yon plant ki trè repite e se yon plant andemik li ye tou. Medam mwen yo tou, si w gon nèg ou wè w ap koze avè l, nèg la pa janm ka reponn ou, sa la, depi w pran, depi w al nan, depi w al nan plant lan la, ou pran ti fèy blanch sa la, fè w bouyi l sou non nèg la, fè pita la, lapè. Kòman, enfize w enfize l oubyen? La, ou kapab fè l pa dekoksyon, ou kapab enfize l tou. Ya, se pati. De menm pou fi yo tou, ou gon nèg la, ou wè nèg la, jan w renmen nèg la, li pa ka gon adaptasyon, men ou annik al nan Madagascar sa, swa nan yon ravin, oubyen lè yo la, swa nan yon mòn, ou annik pran 3 ti boujon, ou bouyi l sou non nèg la sèlman. Epi tou, si w gen yon po tou, tankou bèl po, tankou bèl po pa m nan la, ou mete 3 ti boujon sa anndan po a pou jounen an, w ap bwè l, se tèt chay. Mezanmi, ret tann nou pou yon lòt chanèl ankò, n ap rive sou. Mèsi anpil, se agwonòm Ti Moren ki te avèk nou, ensi ke agwonòm Novanm. Mèsi anpil, a la pwochèn.